Bonjou oubyen bonswa avèk ou menm k ap gade videyo sa la kounye a. Mwen salye ou nan non Sovè nou, Jezi Kris ki fè nou gras nou ka la jodi a. Premyèman, mwen vle di yon gwo mèsi avèk tout moun ki te gade, ki te pataje e ki te kòmante e like premye videyo mwen te poste avan. E m ap di mèsi avèk nou tout ki te abòne sou chanèl la tou. E m mande Bondye pou l beni nou plis an abondans. Jodi a, Bondye mete sou kè m pou m pataje avèk nou yon mesaj pwofetik li te fè m wè nan yon rèv. E lè m te fè rèv sa, tèlman m santi tout sa ki t ap pase nan rèv la, yo te vrè, m santi yo t ap fèt vre. E lè m reveye, m wè se te nan rèv mwen te ye. Bondye montre m nan rèv la ke nou pa gen tan rete ankò. Our time is short. Nou pa gen lè rete ankò devan nou. Ok, nan rèv sa, mwen wè se mwen menm ki te kanpe devan yon gwo revèy. Yon gwo revèy, tankou m ta di w, yon revèy, yon building ki gen yon revèy ladan l. Yon gwo revèy. Epi lè m ap gade revèy la, mwen wè l te fè 11 è 59 minit. E apre yon ti tan, epi m tande revèy la sone. Ping! Apre solèy la, apre revèy la fin sone an, yon gwo fènwa kouvri tout latè a. Yon gwo silans, silans kouvri tout lemonn antye. Epi, kè m ap sote, m ap mande kisa k pral pase, èske se lafen dimonn ki rive? E lè m ap gade, m wè se sèl mwen menm ki te rete kote m te ye a, m pa t wè lòt moun. Epi, lè m gade, sou adwat mwen, devan m, sou adwat mwen, mwen wè yon gwo koulèv. Mwen wè yon gwo koulèv k ap soti, k ap vini, k ap file, byen prese. L ap vini kote m te ye a. Epi lè l vini kote m ye a, m wè l pase antre mwen menm e revèy la, li pase nan mitan nou, epi l ale byen vit, tankou li konnen, tankou, m ta di w, yo te mete l nan kaj, lè l rive, yo lage l, epi l gon misyon li pral akonpli. L ale, l prese, l ale. Apre sa, m tande bri pye k ap kouri dèyè m nan. Epi m vire gade dèyè do m pou m wè ki bri m tande a. Epi lè m gade, m wè yon gwo dragon k ap kouri a tout vitès, k ap vini sou mwen. Epi tèlman m sezi, m di, en, jan dragon sa kouri a, si l vin pase sou mwen, pa gen lavi pou mwen ankò. Epi m lage kò m atè, sou jenou m, tankou yon moun ki pèdi tout espwa l, ki ap tann lanmò l. Epi detan m rete atè a, m ap panse, e tout bagay fini pou mwen, pa gen espwa ankò. Epi m santi yon men touche epòl mwen. Epi lè m leve tèt mwen, m gade, mwen wè se te Jezi. Epi avèk yon gwo kontantman, m di l konsa an anglè, m di l konsa an anglè, "You gonna be king." Epi l reponn mwen an anglè, "Katie, I am king." Epi m di, "Wi." M di, "Yes," an anglè, m reponn, m di, "Yes, you are the same yesterday, today and forever." An kreyòl, lè m leve tèt mwen, m gade l la, epi m di, avèk yon kontantman, m di, lè m wè se Jezi, m di, "Ou pral wa kounye a." Epi l gade m, li di, "Katie, se yon wa mwen ye." Apre sa, mwen reponn li, mwen di l wi. Ou se wa. Ou se menm ayè, jodi a, e pou letènite. Aprè lè m fin di sa, epi m reveye nan rèv la. Epi lè m fin reveye nan rèv la, e lè sa m remake ke se nan yon rèv mwen te ye, tout sa m t ap viv yo, se te yon bagay Bondye t ap montre m. Se yon bagay Bondye t ap montre m ke li fè m konnen nou pa gen tan rete ankò. Ti tan nou rete a, li piti. Our time is short. Li fè lè, kounye a se pa nan jwe nan levanjil, se mete nou prè, se rete prè. Se ranje koze nou avèk Kris. Paske li di konsa, se li menm ki chemen an, laverite a e lavi. Pa gen moun ki ka jwenn Papa a san w pa pase a li menm. Frè m ak sè m yo, pou tout sa nou wè k ap pase nan mond lan kounye a la, menm payen yo wè ke gon bagay diferan k ap pase. Men Bib la te deja pale nou, li di nou tout bagay sa yo gen pou rive avan Sovè nou retounen. Egzamine tèt nou, gade pou nou wè, èske lavi nou kòrèk avèk Bondye? E si l ta vini jodi a, èske w prè? E si l pa ta vini jodi a, e si ou menm ou pa la a jodi a? Paske Bib la di aprè lanmò, se jijman. Kòman lavi w ye? Èske lavi w pwòp? Our time is short. Tan nou limite. Nou konnen nou pa gen tan ankò rete. Men sa nou konnen, sa nou ka fè, sa nou konnen nou ka fè, se aksepte Jezi. A chak fwa ou leve, se yon lòt jou, se yon lòt gras Bondye fè nou pou nou repanti avan l twò ta. Dakò, se te mesaj sa Bondye te mete sou kè m pou m pataje avèk nou jodi a. E mèsi avèk nou tout ki te pran tan pou nou te gade tout videyo a. E pa bliye pataje l avèk yon lòt pou yo ka tande mesaj la. E m swete Bondye kontinye beni nou. E si Dye ve, n a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.